se konsa sa te ye Vètyè. Nou wè prezans sèlman elèv yo, men pa reyèlman genyen yon aktivite vrèman. Pase sanble se yon koutim, yon koutim, men se pa yon bagay ki fèt pou pase nan chak grenn lekòl pou te fè yon pwogram, pou te bati yon pwogram, pou te genyen de pèfòmans. Pa genyen sa vrèman. Se sèlman elèv yo la, y ap pwonmennen nan espas la. M kwè ke genyen sèlman 4 polisye ki prezan, m te wè ki prezan nan espas la. Se pa yon espas ki vrèman sekirize jan w panse a, pandan moman aktivite ap dewoule la a. Epi, nou pa wè prezans dirijan yo, petèt ta va genyen dè stand ki fèt pou ke gen yon bèl aktivite ki kreye. Bon, pa genyen bagay konsa, se sèlman vini nan espas la, vin vizite sèlman. Se sèlman sa k ap fèt la. Ou menm k ap viv patou e aryè, nou vle di w, nou pote evènman an pou ou, malgre se pa yon evènman ki gen cham, men nou pote evènman an pou ou, malgre jan l ye a, nou pote l pou ou, ou menm ki pa ka prezante. M rete kwè w a va gen yon ide de kòman sitiyasyon an ta prezante. Pa bliye, 18 novanm 1803, 18 novanm 2024, sa fè nou 221 lane. 221 lane depi n ap, bon, aprezan m kapab di se nou nan yon sitiyasyon ki vrèman kawotik, ki vrèman deplorab. Se pa pou sa zansèt nou yo te ban nou libète. Yo pa t ban nou libète pou n te soufri. Yo pa t ban nou libète pou n te grangou. Yo pa t ban nou libète pou bandi te anvayi zòn yo. Bon, nou wè se sa k ap fèt jounen jodi a. Dat istorik yo pa vrèman respekte. Se, bon, m kapab di, sanble pa t gen yon chèf de fil pou te fè manifestasyon jodi a, paske se chak moman istorik yo, se toujou manifestasyon k fèt, se toujou voye wòch, voye boutèy ki fèt. Bon, jodi a pa t gen, pa vrèman genyen sa. Gen yon tanperati ki kalm. Nou wè tout moun ap evakye lib nan tout aktivite yo. Alò se konsa sitiyasyon an ye. Nou di ou menm ki pral gade. Ok, sa se moniman yo n ap gade la anlè a. Ewo yo ki te ban nou endepandans. M ta swete ou menm Ayisyen k ap gade la a, panse pou fè yon bagay nan peyi a pou lè w ale, pou kapab genyen yon omaj ki drese vè ou tou. Paske nou wè tout dirijan yo k pase a, yo pa gen omaj ki drese vè yo, paske tout sa yo fè se bagay kòwonpi. Alò se konsa nou te prezante nou maten an pou nou te pote evènman an pou ou, malgre pa gen gran choz, men kanmenm nou fè yon jan nou pote evènman an pou ou. Nou swete ou menm ou kapab savoure, gade, obsève, pote kritik pa rapò a jan evènman ap dewoule a. Mèsi, se te yon plezi pou nou te la ansanm avèk ou. Nou swete nou bòn odisyon.